k ap ban m pwoblèm konsa. Ou konnen vye granmoun sa yo, granmoun sa yo, yo ap bay pwoblèm nan relasyon. Nan relasyon ki bezwen mache byen, yo toujou ap bay pwoblèm. Yo pa vle kite m soti. Se mwen k ka di w kijan bagay sa domine m, bagay sa domine m anpil. E apre sa, kòman w ye la menm? Ou konnen mwen la, m ap swiv, m ap gade apre. Mezanmi. Bon, m pa konn. Men cheri, kisa w panse ou wè nou te ka fè menm pou relasyon sa menm? Paske relasyon sa jan m ap soufri pou li. Cheri, m pa konprann. Jan granmoun yo ap fè la, genlè pou se sèl pati nou te ka pati, men. Nou te ka fè yon bagay, nou te ka fè yon bagay pou nou mare, pou nou mare. Mare. Mare pwòp ti papa. Cheri. Èske w avè misye? Se sa m ap di tou mwen. Men misye yon nèg ki frekan ye. M di a konnen w p ap ka rete, w ap prale. M p ap ka rete, m ap prale, se ou menm m te jis anvi wè. Men ok, pa gen pwoblèm. Men dakò, m ale tande. Dakò, dakò, dakò. Fè la, fè la pou moun yo pa jwenn avè w. M pa konprann. Jan manmzè ap pale la, si misye pa renmen manmzèl, se ke si yo poko renmen l, se ke y ap pale. Misye pa ka wè de moun kanpe ap pale, m pa gen pwoblèm ak misye. Misye pase Diadema pou de papa. Antouka, m pa gen pwoblèm. Aprè, kòm m wè misye fè sa, m ap swiv misye pou m wè, pou m fè l pale m a de malpwòpte a Prisègi. Misye frekan, misye frekan e gradi e malkadi. Kite m swiv misye pou m wè. Bon, Jojo, mesye, fò m kontan misye kanmenm. Fò m kontan avè l misye kanmenm. E ou mesye, jan m konnen mechan mesye. M ap file, m kontan avè ti fanm, ti dam lan. Se mwen menm ki poko pale avè l. Men m gentan wè l m renmen l. Kounye a la se Jojo m wè ki kanpe nan bout bwa pale avè ti dam lan. Bon Jojo jodi a, depi m vin avè l, l ap fè de la fèt pat pat jodi a. Oh mwen menm se jan mechan, men mwen m pè tèt mwen. M pè tèt mwen jan mechan. E misye pa konnen si m vin avè l, si m vin avè l m ka elimine yon sèl kote l kanpe a. Yo, kanpe tann mwen, kanpe tann mwen, kanpe tann mwen, kanpe tann mwen menm. Vwala, kanpe tann mwen. Wala, la li, depi misye ap vini, li tande nan, ap fè misye frekan. Sa misye wè, bò sa pran nan, avè malpwòpte, ap fè misye la, ap fè misye la. Kisa w vle fè pou la? Moun yo ap fè la, genlè pou se sèl pati nou te ka pati, men kanmenm. Nou te ka fè yon bagay, nou te ka fè yon bagay pou nou mare, pou nou mare. Mare. Malpwòpte papa. M ap fout ou de nan bò mouda, lòt la nan bò mouda. Pwòpte frekan. Men ba w la, men ba w la. Bòs te ka flannen. Bòs te ka flannen ou pase ou gade malpwòpte. Hein? An ki kote vin mete ajenou m ap di bòs. Ba bòs lajan pou di bòs mèsi paske w ap flannen. Nou pase ou di a de malpwòpte. Se konsa w ap kraze nou tout ti jèn k ap pran pòz nan katye a. Se mal.